Mes amours, la société, bonjour, bonsoir. Sa depann de lè nou pral gade ti bout videyo a. Bon, nan lavi sa mezanmi, travay se libète. Nan tout sa ke w ap fè nan lavi a, fòde ke ou travay, dayè, pou fè siksè. Ou wè a la minit ke w fin fè siksè, ou wè tout zanmi ki t ap rejete w, ki t ap repouse w, ale fèt kè ou pa t kanpe sou anyen, ou pa te gen anyen moun nan lantouraj ou. Tout moun t ap imilye w dèske se yon pòv ou ye. Nan lavi sa depi ke ou pa gen men, pa gen zanmi k ap rete sou ou. Depi tout fwa ke ou pa gen nan men w pou atire zanmi lantouraj ou, tande w a tande gen anyen zanmi. Zanmi ap pase bò kote w menm rele li pap rele w. Kite ke ou vin genyen nan men w kounya la, ou vin genyen nan men w pou yo kapab itilize lè yo bezwen pou yo kapab vin piyaje w, toniskrizi bò nan se lè sa w genyen zanmi. Men toutotan ke ou te la, ou tap trennen chen. Pa gen moun ki te wè w, pa gen moun ki te voye yon zo ba w souse menm. Yo t ap imilye w, yo te repouse w, yo te rejete w nan sosyete a. Yo pa te konnen w, si w te egziste ankò pami yo la, pami je yo la. Men kounye a la ke Bondye gran, Bondye fidèl, Bondye vin leve w wo. Bondye leve defi a pou ou. Kounye a la ke ou wè ou menm, se ti Bondye ou ye nan kanton an wi. Se ti Bondye ou ye deja nan je yo. Paske ou vin gaye nan men w, y ap ka manipile w, y ap ka itilize w, y ap ka fè w sa yo vle. Si yo bare, kounye a la ke ou menm, w ap ka delivre yo. Zanmi renmen w pou sa ke w gen nan men w. Zanmi pa vin avè w, ou se yon malere, ou se yon pòv ou ye, ou pa ka itil li anyen. L ap chache yon zanmi ki gen anyen nan men, pou li mete l anba zèl li, kounye a la li menm, li piyaje l. Men ou menm, toujou kwè nan rèv ou. Toujou kwè nan talan w. Avèk talan Bondye ba ou a, zanmi m, avèk talan Bondye ba ou a, W ap reyisi. E nan lavi sa, pou m byen di w ke pa janm prese bwè dlo manyòk. Toujou met nan tèt ou, w ap bwè dlo patat. Toujou bwè dlo patat, pa janm bwè dlo manyòk. Paske si w poko rive, lè pa w la poko rive. Jou pa w la poko vini. Men, priye Bondye fò, Bondye gran e Bondye fidèl. Pa gen anyen Bondye pa fè. Mwen menm granmoun Ti Bwadis, m vin di w pran kouraj avèk imilyasyon w ap pran. Pran kouraj avèk tout sa ke w ap andire sou latè a. Men m kwè ke yon jou kantmenm, Bondye ap leve defo a pou ou. Bondye ap leve defi a pou ou. Travay se lalibète. Toujou travay pou fè siksè, epi ke w ap wè. Tout moun ki t ap imilye w, tout moun pral vin kolabore avè w. Nou pral pran 2023. M kwè ke se yon ane k ap vini, e tout sa w pa te fè an 2022 a, m kwè an 2023, Bondye ap leve defi a. L ap fè ènmi yo wont, paske l ap fè w reyalize rèv ou a. Tout moun ki te di w pa p janm anyen, e Bondye gran. So, fanatik yo, mwen renmen nou anpil. Ou menm k ap sipòte mwen, ki pa janm dekouraje, ki pa janm lage mwen. So, mwen remèsye nou anpil. Si wè pou nou ta va wè kè m, lanmou mwen grandi nan kè m pou nou. So, mwen renmen nou anpil. Kontinye ban m love la. So, m konnen ke n ap ede m grandi, n ap ede m rive kote mwen genyen pou m rive a. Se te konsèy Granmoun Ti Bwadis 2023. I love you guys.